nou. Se la n ap pote menm kwa Jezikri te pote a. Gras Bondye avè nou. Pa gen lòt fason ou ka pote kwa a, ou ka ede Jezi pote kwa a. Se sèlman nan pale mal, nan soufrans, nan kalamite, nan maladi, nan traka, nan pa gen lajan, nan pa ka lekòl, nan pa ka peye kay. Nan tout bagay sila yo, lè nou wè yo parèt nwa devan nou, ebyen pa kite pou nou anvi kite sa. Men se pou nou, nou gen yon sèl fason nou kapab pale avèk Kris la, se desann. Se desann, depi nou desann, ebyen n ap di Letènèl, men chay la li te mete devan nou an, men kòman li parèt devan nou, men kòman nou pa ka konprann sa k ap pase. Ebyen lè sa a, Letènèl li menm ki te ban nou chay la, Letènèl ki te ban nou chay la pou nou te pote a, ebyen li pa gen anyen li kapab fè, l ap ban nou, l ap soulaje nou nan chay la. Paske tèks l ap pale maten an nou di dirèkteman, e pa deyò l ap pale, men se dirèkteman anndan legliz. Se anndan legliz Bondye a, apot la, apot Pyè pran desizyon l maten an pou l kapab pale. Paske lè tèks apot Pòl sa a te ekri dirèkteman, se pou pèp, se pou tout kretyen yo ki t ap sèvi Bondye a. Ebyen lè yo te gaye toupatou, yo te rive yon lè yo te dekouraje. Yo te nan difikilte, yo pa t wè sa pou yo te fè. Men se koz sila menm ki fè apot la te ekri lèt sa a pou te voye ba yo, pou yo te kapab pran kouraj nan Kris la. Paske Jezikri rele nou, se pou sa menm Bondye rele nou. Se pou sa menm Jezi rele nou pou nou sèvi l. Se pou sa menm li rele nou pou nou kapab viv pou li. Se pou sa menm li rele nou pou nou kapab pran egzanp sou li. Paske pa gen lòt egzanp nou di w ou kapab pou wè syèl, fòk ou swiv egzanp Kris yo, pye pou pye. Pou wè syèl, fò w asèpte tout kalamite Jezi te pase yo, fò w asèpte soufri yo. Pou wè syèl, fòk ou asèpte pale mal. Pou wè syèl, fòk ou asèpte difikilte. Pou wè syèl, fòk ou asèpte tout sa k vini devan w lan, men se pou toujou bat pou inosan tankou pentad, tankou pijon di. Gras Bondye avè w. N ap kontinye. Vèsè 22. Li pa t janm fè peche. Okenn manti pa t janm soti nan bouch li. Amèn. Jezikri pa t janm fè peche. Nan tout misyon Jezikri sou latè, paske nou konnen Jezikri, lè l te vin fèt nan vant Mari, ebyen, li te fè 30 ane, tout 30 ane sila li t ap viv tankou moun, misyon l lan pa t ankò rive. Men tout tan sila yo t ap travay, e Labib fè nou konnen li t ap travay avèk Jozèf, ki se yon papa adoptif pou li. Li t ap travay avèk li nan ebenis, paske Jezi te konn fè mèb, se sa Jozèf te konn fè, se sa li menm li te fè tou. Ebyen, ou pa t janm wè kote li fè yon peche. Nan moman n ap viv la, se sèl Jezikri nou di ki te ka fè sa. Paske, pa yon moun ki ta fè tout tan sila.